Good morning and bonjour family. Byenveni nan Delight in the Light Ministry, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans a Bondye ki restore tout bagay. Jodi an se mèkredi, se jou restorasyon e byen relasyonèl nou. Epi n ap aprann nan egzanp premye legliz la, yon kominote kwayan ki te adore, priye, pataje lavi ansanm, epi grandi ansanm. Nan Travay chapit 2, vèsè 46 e 47, kote li di nou chak jou yo te devwe tèt yo pou yo reyini ansanm nan tanp lan, epi yo te kase pen sòti nan yon kay ale nan yon lòt. Yo te manje byen ansanm ak kè kontan ak senserite, epi yo te fè lwanj, epi tout pèp la te gen favè sou yo. Chak jou, Seyè a te ajoute nan kantite yo moun ki t ap sove. Bondye pa t kreye nou pou nou viv izole. Nou bezwen Bondye, nou bezwen bon relasyon ak lòt yo tou. Men relasyon kapab youn nan pli gwo sous lajwa nan lavi nou, epi pafwa kapab youn nan pli gwo sous doulè nou tou. Gen move konprann, pawòl ki blese, gen atant ki pa satisfè youn lòt, konfyans ki kraze, ebyen, trayizon, distans ka devlope, ebyen, e relasyon an ka afekte relasyon an tou. Ògèy ka antre nan mitan nou, e pafwa moun ki te pwòch nou vin byen lwen. Premye legliz la te gen moun ki sòti nan diferan orijin, diferan pèsonalite, eksperyans avèk sikonstans. Yo pa t moun pafè, non, men Travay Apot yo di nou yo te devwe tèt yo pou yo reyini ansanm, pou yo viv byen. Yo te pataje manje, yo te adore, yo te fè lwanj Bondye, yo te viv kòm yon bon kominote. Relasyon yo avèk Bondye t ap enfliyanse relasyon yo ak youn lòt. E natirèlman, sa enpòtan anpil, wi. Adorasyon pa dwe sèlman chanje fason nou gen relasyon avèk Bondye, men l dwe chanje fason nou gen relasyon ak lòt moun. Lè nou pase nan tan prezans Bondye toutbon, ebyen, li ede nou konfwonte vye ògèy nou yo, li aprann nou, ebyen, mache avèk plis de gras. Li fè nou sonje konbyen fwa li menm, li padone nou, li ede nou wè lòt moun yon lòt jan, jan Bondye wè yo. Adorasyon pa vle di tout relasyon ki kraze ap restore otomatikman. Pafwa rekonsilyasyon pran tan, pafwa rekonsilyasyon posib, e pafwa rekonsilyasyon pa posib. Pafwa konfyans bezwen rebati, pafwa nou bezwen mete bon limit. Epi tou, rekonsilyasyon pran toulède pati, li pran toulède moun. Sa mande anpil, ebyen, volonte, anpil travay. Men kèlkeswa repons lòt moun nan, Bondye ka kòmanse travay li nan pwòp kè pa nou. Nou ka lage amètim, nou chwazi pou n padone, kominike avèk plis de gras, epi mande padon tou, epi nou ka sispann repase ofans yo nan tèt nou. Ebyen, aksyon pou jodi an, men defi pratik nou pou jodi an. Chwazi yon relasyon epi fè yon bòn, ebyen, mach, fè yon bon pa. Petèt ou bezwen fè yon apèl telefonik, petèt ou bezwen voye yon mesaj dankourajman, petèt ou dwe yon moun yon eskiz, petèt ou bezwen padone yon moun devan Bondye, menm si moun nan pa janm mande w padon, petèt ou bezwen koute olye ou toujou ap defann tèt ou, oswa petèt nou bezwen senpleman bezwen priye anvan nou pale. Mande tèt ou, ki yon bagay mwen ka fè jodi a pou pote plis de gras, plis de pè, oswa ankourajman nan youn nan relasyon m yo? An nou priye, fanmi m yo. Jewova Rohi, bon bèje nou an, nou onore w jodi a, ou se Bondye lanmou, Bondye de gras, Bondye de pè avèk rekonsilyasyon. Ou pran pasyans avèk nou, ou padone nou. O, ou montre nou mizèrikòd ou ankò e ankò. E pawòl ou deklare nan Sòm 133, vèsè premye, ala bon sa bon lè frè yo viv ansanm nan inite. Papa, nou adore w paske kè ou, se, oh, se ou kanpe pou lapè, verite, lanmou avèk inite. Aprann nou reflete karaktè w non, Papa. E Seyè fidèl nou an, mete relasyon nou yo, ebyen, ankò ak volonte nou. Aprann nou mache nan imilite, pasyans, onètete, konpasyon, padon, avèk gras. Kote ògèy fè kè nou di, e kote, ebyen, Seyè, ede nou non. Kote blesi yo, ebyen, te fè n mal anpil, ede n non, Seyè. Ban nou sajès pou n reyalize se pa t moun nan, non. E se ènmi an anpil fwa ke moun nan kite pòt ouvri epi l pase pa moun nan, wi. Kote nou fè lòt moun mal, ban nou kouraj non, Seyè, pou nou rekonèt sa. Epi, Seyè, kote gen rekonsilyasyon k posib, ede nou pouswiv lapè non, ede nou pouswiv rekonsilyasyon, ede nou renmen moun nan yon fason ki onore w. Seyè, nou priye w pou chak moun k ap koute nou jodi a, ak tout fanmi yo. Restore relasyon yo non, Seyè. Geri kè ki brize non, Seyè. Geri kè kote yo te trayi yo non, Seyè. E Papa, ba yo bon konprann pou yo padone. Fòtifye maryaj yo, Seyè. Restore kominikasyon ant paran ak pitit. Pote bon konpreyansyon ant frè e sè ak lòt manm fanmi yo. Geri blesi yo ki poko rezoud, Seyè. Ban nou sajès pou nou konnen ki lè pou n pale, ki lè pou n koute, e ki lè pou n mande padon tou, ki lè pou nou padone, e ki lè pou nou bay, ebyen, fè gras a lòt, bay gras, fè gras a lòt. Menm jan w fè n gras anpil fwa, Seyè, ou toujou kontinyèlman ap fè n gras. Nou priye w pou kominote yo, geri divizyon, epi fòtifye relasyon ant vwazen, zanmi, kòlèg travay ak moun k ap sèvi ansanm a youn lòt. Nou priye pou legliz nou yo, ministè yo, lekòl yo, enstitisyon yo, òganizasyon yo, Seyè, ebyen, retire divizyon k ap detwi relasyon, Seyè. Nou priye w pou lidè yo, ede yo dirije avèk imilite, sajès, konpasyon, entegrite ak respè pou lòt moun, Seyè. Nou priye w pou Ayiti, wi, Papa, pote rekonsilyasyon, pote bon konprann, pote, Seyè, ebyen, geri blesi, e kote gen divizyon yo, Seyè. Nou priye w pou tout nasyon, nou priye w pou Ozetazini, nou priye w pou Ewòp, nou priye w, Seyè, pou peyi Afrik yo, nou priye w pou il yo, nou priye w, Seyè, pou tout nasyon, paske ou se chèf tout nasyon, ou se Bondye tout nasyon, epi n priye w pou jenerasyon k ap vini an, leve timoun yo ak jèn yo, ebyen, pou yo konnen kijan pou yo kominike avèk respè, e pou yo gade non, pou yo grasye, menm jan ou menm ou se yon Bondye ki grasye. Seyè, padone nou pou fason n te kontribye nan relasyon k kraze. Padone n pou vye ògèy nou yo, pawòl nou te di k blese, enpasyans nou yo, rankin, e refi de padone, Seyè, tripotay, jijman, egoyism, avèk lè nou refize koute, o, nou toujou ap defann tèt nou, Seyè. Padone n pou lè nou mande gras pou tèt nou, Seyè, menm jan e n ap mande gras pou lòt yo tou, pou ènmi n yo, Seyè. Jodi a, nou lage amètim, ofans, rankin, kòlè, nou lage tout nan men w, Seyè. E Bondye etènèl nou an, nou mete relasyon nou yo nan men w jodi a. Pawòl ou deklare nan Kolosyen 3, vèsè 14, anwo tout bagay sa yo, mete lanmou ki se lyen pafè inite a. O Seyè, notre Dieu d'amour, kòman w renmen nou avèk yon lanmou enfini. Nou fè w konfyans ak relasyon nou pa kab repare yo ansanm ak nou, ak sa n pa ka repare yo, Seyè, e nou pa ka repare yo pou kont nou non, Papa. Se ou menm, Seyè, ki pou ede nou. Ban nou kouraj, ban nou bon konprann, ban nou padon, ban nou plis de gras. O Seyè, plis de sajès, bon kominikasyon, Seyè, epi geri blesi yo pou nou, Papa. Seyè, jodi a nou deklare, ebyen, lanmou ap fòme relasyon nou yo. E amètim p ap kontwole kè nou ankò. Amèn. N ap chwazi gras olye ofans. N ap pouswiv lapè olye, e, Seyè, olye de pè. Epi nou fè w konfyans pou pote restorasyon selon volonte w. Se konsa nou priye w, non paske nou gen merit, nou priye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Ebyen, sa pou n sonje jodi a kòm leson, zanmi m yo, fanmi m yo, restorasyon. Restorasyon relasyonèl kòmanse lè nou kite prezans Bondye chanje fason nou renmen youn lòt. Amèn. E anvan nou fini, nou vle, ebyen, envite, si n gen yon moun k ap tande n ki panko fè lapè avèk Jezi Kris, kote w panko resevwa le cadeau du salut par la foi, jodi a ka jou wi, zanmi m, paske n pa gen aksè avèk le Père amwen ke nou resevwa, konfese e resevwa Jezi Kris a tout sensèrite. Se sa li di nou, ebyen, nan Women 10 vèsè 9, li di si n konfese ak bouch nou ke Jezi se Seyè nou, epi nou kwè nan kè n ke Bondye te leve sòti vivan nan lanmò, fò n ap sove. Amèn. Donk, fò nou konfese li a bouch nou e fò nou kwè l nan kè n. Donk, si w vle fè jodi a jou dopòtinite ou, ebyen, priye aprè m. Priye priyè sa aprè mwen. Epi, kote w ap resevwa le salut, ebyen, par la foi jodi a. Seyè Jezi, mwen vin jwenn ou jan m ye a. Mwen kwè w te mouri pou peche m yo, epi w te leve sòti vivan ankò. Padone mwen, sove mwen, epi restore m. Mwen mete lafwa mwen nan ou kòm Seyè m ak Sovè m. Ede mwen swiv ou pandan tout lavi m. Nan non Jezi Kris, amèn. Zanmi m, si w te fè priyè sa ak tout kè w, vwayaj ou avèk Jezi Kris kòmanse jodi a, wi. Men felisitasyon, syèl la ap rejwi avè w e nou tout fanmi, ebyen, Delight in the Light Ministère ap rejwi avè w. E fanmi e ministè lan, sonje les abonnés, sonje pou pataje devosyon jodi a avèk yon lòt moun ki bezwen espwa e ankouraje lòt moun, ebyen, abòne nan chanèl la kote pou n ap kontinye priye, ebyen, ansanm e nou va kontinye beni ansanm kote glwa Bondye va kontinyèlman manifeste nan lavi nou. Oui, le bonheur et la grâce t'accompagneront tous les jours de ta vie et tu habiteras dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de tes jours. Sonje byen, n ap sèvi Bondye ki restore a, fanmi m yo. N ap avanse de gras rive nan pli gran glwa Bondye. Amèn. Rete ankouraje, rete restore. Fais de l'Éternel tes délices. Delight in the light.